M pap menm gen tan pou m salye moun, paske pa gen salitasyon vre. M pral di w bonjou, gen jou k bon isit. M pral di w bonswa, gen swa k bon isit. Non. M sèlman vin pale w de yon bagay ke m fèk dekouvri la de, kòman m te ka di sa? Yon zanmi m ki se pitit yon komèsan. Komèsan eze, klas mwayèn, bagay sa yo. E ki eksplike m yon bagay k ap fèt e ki lye avèk fenomèn ensekirite an. Ki fè w wè chak jou frè nou ap mouri Matisan, nèg yo bloke l. E se pa yon bagay ki fèt inosamman, se pa yon kesyon de gang a gang vre. Ebyen, èske w konnen nan Tigwav, bon, jeneralman l ap pi chè Okay, li ka pi chè Jeremi paske se plis trajè. Nèg yo kreye yon mwayen, yo fin kreye ensekirite yo an, paske se menm nèg sa yo k antre zam, k antre bal. M pa pral retounen sou kesyon m te konn ap pede poze yo, men kote pil nèg pye atè sa, kote pil nèg kokorat sa yo jwenn zam? E poukisa se sou moun ki sanble avè yo y ap tire? Enben, bagay sa li gon retonbe ekonomik. Paske gen de nèg ki gen bato nan peyi an la, pou travèse a yon machandiz sou lanmè a, li te 300 dola ameriken, li vini 500 dola ameriken. M te ka di sa pa enterese m paske mwen m pa nan komès, m pa sesi, m pa sela, men pa kont, si w ale nan mache Tigwav lan lè w mande 5 dola pòmdetè, yo ka ba w youn oubyen de. Sa vle di, vrè moun k ap peye po kase a se mwen. Vrè moun k ap, lè m di mwen an, m ap pale de pèp la, moun ki nan mas la ansanm avè m nan. Vrè moun ki ap sibi tout bagay sa yo, se nou menm popilasyon an. Èske sa gen politik ladan l si nou ta di n ap leve kanpe pou nou di bon, fò n mete yon fen a bagay sa? Sa se nou k pral reponn kesyon an. Paske an Ayiti, nou gen yon tandans pou n di, m pa rantre nan politik. M poko janm rive nan yon peyi m wè chen ap fè politik. M poko janm rive nan yon peyi m wè ravèt, chat, kochon ap fè politik, se moun ki fè politik. E ki sa k politik lan? Se pa sa w wè nèg sektè demokratik yo ap fè a pou yo k jwenn gato, yo twouve se pa yon gato, yo twouve se sesi, se la, nèg politik santi ke n gen la yo. Enben si nou bouke a nèg sa yo, fò nou pwouve ke nou bouke avè yo. Si se mache n ap mache pran yo, ke n mache pran yo. Paske mwen menm, se pitit mwen la, si l grangou la, m bezwen 2 pòmdetè, yo fè m peye l 10 dola menn. Pa le fèt ke gon pati nan boujwazi santi an ki kreye yon ensekirite ansanm avèk nèg politik yo, yo gen bato pou moun travèse pa lanmè, yo fè w peye 500 dola ameriken, e 500 dola ameriken sa ke biznisman nan met deyò a, fò l tire l nan mouda m. Si yon moun ou vle rayi m pou sa, ou rayi tèt ou. Ou konn sa k pi dwòl la? M ap gade mwen menm. Ki son, bon, m p ap di sa m pral di a non, ki nan mitan nou la k ap benyen ansanm avè nou la. E m wè gen de moun ki 100 000 fwa pi mal pase m. Mwen m ka jwenn 50 goud lan, pa vre? Woo, m wè sa n genyen, nou gen dyaspora k ap voye kòb pou nou. Enben, pifò dyaspora yo gen kowona la. E nou konnen nan 10 an, pitit zanmi w lan k Nouyòk la, li p ap konnen w. Non sèlman li p ap konnen w, paske nou, yo fè l pa ka antre nan peyi an. Yo fè l pa ka antre nan peyi an, li p ap konn fanmi l yo. E li p ap gen nan pratik li kesyon bay voye transfè bay pòv. Ay m wè nou youn p ap travay isit, n ap manje, n ap bwè kleren, n ap fè tout bagay. Enben sa pral kanpe nan 10 an pou pita. Non, wè, ou konprann sa m di w lan? Moun p ap voye transfè ankò. Paske dyaspora sa yo gen kowona ap touye, gen tou menm ki ka pran nève, yo p ap voye kòb ankò. E la a nou pral wè moun atè ap mouri grangou. Men moun ki swadizan ke nou rete la n ap bere yo, nou pa vle mache pran yo an, y ap toujou gen plis kòb sou nou. Paske 500 dola ameriken sa, e m di w se sou nou y ap tire l. Pa gon moun ki denonse sa. Menm dè nèg ki te pran pòz politisyen yo ki te konn ap pede ranse, moun ka lonmen non men Moïse Jean Charles kote bagay ekonomik ou te konn ap pale yo? Bank yo pa kontinye ap vòlè dola sikret mwen toujou? Bank yo pa kontinye ap banm transfè an goud toujou? BRH pa toujou kenbe sikilè ki konbyen 36 m pa konn kòman bagay li an rele an. Li pa toujou ap vòlè kòb mwen toujou? E nou sanwont. Nan nèj, nan imilyasyon, moun ap fon kòb pou l voye ba ou. Nou pa menm gen kouraj pou n di ke sa y ap fè dyaspora a, se yon abi l ye. Pa gen timoun k al lekòl vre a dola 50 lan. Se kòb Mateli pran met nan mouda l pou l achte zam, pou l bay bandi, pou l fè tout bagay nan peyi a. Bon, mwen m di nou, bon, m bezwen nou, bon, nou p ap ka touye m tou, m di nou sa. Men pa kont, m ap sispann pale lè m mouri menn. Paske m pa gen foli prezidan, m pa gen foli senatè, m pa gen foli bagay sa yo, men m di nou bagay yo nan mouda m. Se pa yon mizè ke m ap gade menn, se yon mizè m ladan l. Se pa yon ensekirite m ap gade, se yon ensekirite m ladan l. Bann chyen! E pou nou mouri mò kansè, mò tout bagay. Bann vòlè men nou pa ka fè peyi nou sa. E bandi yo wè si nou pa poze, lanmè ap moute l ap anglouti Matisan ak tout Pòtoprens.